Videyo moun sa yo pran lari pandan y ap fonksyone, pandan y ap fè afè yo. Kounye a la, ou menm si w poko gade videyo sa, rete gade videyo sa jiska lafen paske w ap wè bagay. Ou gen bagay pou w gade. Ok, ou menm si w fèk vini sou chanèl la, m ap tou mande w pou w abòne epi aktive ti klòch la. E tou pataje videyo sa tout kote paske se pa ou menm sèlman ki ta renmen wè aksyon sa yo. Avan tou, m ap tou ba nou yon konsèy, nou menm kòmsi ki gen mennaj nou, n ap fonksyone, evite fè l nenpòt kote, paske ou pa konn kilè gen kamera k ap brake sou ou, ou pa konn kilè, ou pa konn kiyès ki renmen w, kiyès ki pa renmen w, ou pa konn kiyès k ap fè w mal. Ebyen, nan ti bout videyo sa, ou pral jwenn tout bagay, tout bagay, tout bagay. Sèl sa m di w, pataje videyo yo, pataje yo, pataje yo. Se videyo 2 moun ki nan, m wè l sanble yon douch, m wè l sanble twalèt, m wè l sanble yon ti kote, yon kote yo met vye fatra. Men se la yo deside, yo te deside vin fè afè yo. Men genlè te gen kèk vwazen yo ki t ap gade aksyon an. Kounye a, yo mete kamera sou yo, epi videyo a pran lari. Nou gen videyo sa nan men nou la, nou pral ba w gade talè konsa. Si w byen gade tit la, ou wè imaj la, ou wè se ke nou gen bagay yo. Nou gen yo. Videyo a pran lari, rete tèt frèt, pran ti chèz ba w, epi tou chita, nou pral ba w gad bagay. Nou pral ba ou gade, nou pral ba ou gade. Epi, jan m di nou an, evite fonksyone nenpòt kote. Videyo sa, li ta sipoze tou sèvi nou yon egzanp pou nou menm. Li ta sipoze sèvi nou yon egzanp pou nou menm kòmsi ki jèn, ki jèn ki gen bagay sa. Kounye a, lè moun, lè fanmi w ap gade videyo sa yo, oubyen lè zanmi w ap gade videyo sa yo, li p ap fè w plezi ditou, ditou, ditou. Li p ap fè w plezi. Ou menm, se pran prekosyon paske ou pa konn kilè malè ap rive w, paske malè pa gen klaksòn. Videyo a la, nou pral ba w gade l san ke nou pa ba ou san manti. Videyo a la. Men, pou n ba w gade videyo a, fòk ou pwomèt nou ke, fò w pwomèt nou ke w ap abòne, fò w pwomèt nou ke w ap like videyo a, w ap pataje l tout kote, tout kote, tout kote. Kòm YouTube li menm, li pa vle pou nou mete nenpòt bagay sou YouTube, paske si n mete l sou YouTube, l ap siprime li. Ebyen, nou pote yon teknik pou ou ki fasil pou w ka jwenn videyo a e w ap wè l klèman. Kòm YouTube, si n mete l, YouTube ap siprime l. Teknik sa, fason sa, li vrèman bon. M ap annik mete, fòk ou asire w ke ou fin gad videyo a, ke ou like, ke ou pataje l tout kote, tout kote, ke l te sou WhatsApp, sou Facebook, tout kote, ke ou pataje l, epi w ap jwenn li. E tou, m ap annik mete nimewo telefòn mwen nan premye kòmantè a avèk deskripsyon videyo a. W ap annik ekri m, epi tou, w ap jwenn videyo sa a. W ap jwenn li. Wè, ou tande sa m di a, m ap annik met nimewo telefòn mwen, m ap met nimewo telefòn mwen nan kòmantè a, epi w ap jwenn li. Epi pataje l tout kote, pataje l, pataje l, pataje l, pataje l.